Kòman pou fè anpil views sou TikTok. Alò jodi a se videyo sa m pote pou nou. Dènyèman m te fè yon videyo sou kòman w kapab fè anpil abone sou TikTok e tout moun ki te gad videyo a te felisite m pou metòd ke m te anplwaye a e yo te di m konsa yo gen anpil abone kounye a, kijan yo kapab fè pou yo gen anpil views sou TikTok. Enben nan videyo jodi a m pral montre w kòman w kapab fè sa. Salut tout moun, bienvenue sou chanèl Konsa Avè Tech la. San m pap fè yon pakèt pale anpil, m ap pase nan videyo a. Premye bagay ou gen pou fè si w bezwen fè anpil views sou TikTok, se kreye yon nich ki rantab. Lè m pale de kreye yon nich ki rantab, se kreye de videyo kote moun gade anpil. Pa egzanp, gen videyo kote ke menm si w ta bon nan domèn nan, pa egzanp, lè w pran le ka de tranzisyon. Tranzisyon se yon bèl bagay li ye. Men, gen de moun ki pa renmen tranzisyon. Gen moun ki plis renmen videyo dans, tou sa. Sa pral depan de ou menm. Pa egzanp, si w gen yon nich deja, pa egzanp, si w gen yon chanèl deja, yon chèn TikTok deja, yon kont TikTok deja, e ke ou wè l pa gen anpil views, e ke fè rechèch sou stil de videyo ke w fè a. Pa egzanp, gade èske moun gad videyo sa anpil. Si w wè ke yo pa gade l anpil, m pa konseye w kontinye. Pa egzanp, si w ap pede fè videyo yo pa gade yo, sa yon pèt de tan, w ap rive yon lè, w ap dekouraje e ke w ap bay vag sou TikTok. Se kreye yon nich ki rantab. Pa egzanp, si w nan dans, kreye dans lan. Kreye de videyo dans. Si w nan fè tranzisyon, kreye videyo ki nan fè tranzisyon. Pa egzanp, m gen dwa pwopoze n kèlke nich ki fè anpil views sou TikTok. Pa egzanp, lè w pran le ka de duo. Kijan w kapab fè yon duo? Lè m pale de duo a, ou gen dwa gade yon videyo ki vrèman bèl e ke ou menm ou gen dwa pa kreye videyo. E ke w annik gade l, ou klike sou, pa egzanp, m pral montre w. M pral monte sou TikTok mwen an. M pa vle monte sou TikTok pou konsènan sa. Pa egzanp, ou ta wè sa, yon videyo sa, ou klike sou ti flèch sa. Pa egzanp, lè w klike sou ti flèch la, epi w klike sou duo. Lè w klike sou duo a, w ap kapab fè yon duo ansanm avèk videyo sa. Ok, n ap tounen. Ok, dezyèm fason e ke ou kapab pran se kolaj. Pa egzanp, ou gen dwa pran 2 moun k ap danse, ou gen dwa pran 2 dans epi ou konpare yo. W ap wè jan de videyo sa yo fè anpil views. Ou gen dwa menm pran nenpòt 3 videyo ou kole ansanm, ou gen dwa fè A, B, C, ou kole ansanm, ou gen dwa pran 2 videyo kòm moun. E pa egzanp, yon stil de dans kote ke moun nan fè l an Afrik e ke moun nan fè l an Ayiti. Ou gen dwa pran 2 stil de videyo sa yo, ou konpare yo, ou di kiyès ki fè plis, kiyès ki pi byen danse, kiyès moun ki pi byen ale, ou gen dwa pran 2 mizik, ou konprann, ou fè yon kolaj ansanm avè yo. Sa e stil de videyo sa yo, ou fè yon duo tou. Sa e stil de videyo sa yo fè anpil views. Ou gen dwa pran le ka de videyo ekri yo. Pa egzanp, m pral pran le ka de yon stil de yon chèn ke m gen yon bann elèv ki fè yo e ke reyisi, sa pa menm pran de 3 mwa e ke yo itilize metòd sa yo, sa pa pran ke 3 mwa e ke chèn yo an eksploze. Lè w pran le ka de chèn sa, timoun sa yo rele l lekòl fini. Se yon bann elèv Port Salut. Timoun sa yo fè de videyo, videyo sa yo w ap wè. Videyo sa yo, yo fè anpil views. Pa egzanp, ou kreye yon frap e ke ou gade videyo an, e ke ou fè videyo, ou fè yon ti videyo danse, ou gen dwa pa menm fè yon danse anba l. Ou gen dwa pran yon mizik, ou gen dwa pran yon imaj, tou sa ou mete anba l, paske stil de videyo ekri sa yo fè anpil views. Ok, ann ale avèk dezyèm metòd la, se antre nan challenge. Lè m pale de antre nan challenge an, si lè w antre nan challenge, sa pèmèt ou itilize son ke moun ap itilize pou yo fè videyo. Pa egzanp, lè w itilize son ke moun fè anpil videyo e ke mi videyo sa fè anpil views, pa egzanp, w ap wè sou TikTok, algoritm TikTok la sigjere de videyo an fonksyon de son, an fonksyon de aktyalite. Pa egzanp, videyo k ap fè aktyalite yo, se yo wè plis. Pa egzanp, si gen yon, lè w pran de yon remix k ap kraze entènèt la, w ap wè remix sa yo, ou wè gen anpil moun ki itilize yo nan videyo yo, w ap wè ou menm ki itilize l nan videyo pa w, w ap wè videyo pa w la fè anpil views. E w al gade, e lè w al gade nan done analitik videyo yo, w ap wè nonb de, pa egzanp, kijan espektatè yo twouve videyo yo. Se atravè de son an, se atravè de hashtag ke w met ladan yo an, sa pèmèt ke videyo yo fè anpil views. Dezyèm fason se dans. Pa egzanp, lè w wè ou antre nan dans, pa egzanp, si w konn danse, si w pran yon nich de dans, si w konn danse, ou kapab itilize, ou gen dwa itilize menm dans moun yo fè ansanm avèk menm mizik lan. Toujou itilize menm mizik lè w antre nan yon challenge. Pa egzanp, lè w itilize menm mizik sa, sa pèmèt ke non sèlman w fè views, e ke lè w itilize dans lan, moun nan fin gade yon videyo kote ke li wè moun nan fè menm views, menm son an, e ke moun nan stil de dans lan, e ke li wè w fè l, sa pral depan li menm, nan lespri pa l, li pral konpare kiyès ki pi bèl. Si w wè sa avan pi bèl, si w wè w fè l pi byen ke lòt moun nan, sa ap pèmèt moun nan like li, e lè w like li, sa ap pèmèt ke ou fè plis views. Otomatikman, tan videyo a gen anpil views, sa pèmèt algo YouTube, TikTok la, sorry, sigjere videyo la plis e ke lè sa w ap fè plis views. Dezyèm fason ou kapab fè, twazyèm fason, sorry, ou kapab fè anpil views nan challenge an, se modifye dans lan. Egzanp, si moun nan la fè dans lan, l fè l a pye l, ou menm ou gen dwa fè l a men w, antre yon ti lòt ti chema, antre anndan dans lan. Sa pèmèt ke ou kapte vizaj, ou kapte vizibilite espektatè w la. E lè ke moun nan wè, pa egzanp, li wè pa w la bèl, li like li. Otomatik lè w like li, TikTok ap sigjere moun gade videyo w lan plis. Twazyèm fason se pibliye regilyèman. Pa egzanp, gen moun ki pran plezi nan pibliye nenpòt 3 videyo pa jou. M pa di l pa bon non, men lè w pibliye 3 videyo sa w ke w pibliye pa jou a, men si w te pibliye l 3 fwa pa semèn, m garanti w li t ap mye. Èske n konprann sa m di w lan? Pa egzanp, si w pibliye 3 videyo yon sèl kou la, e ke 3 videyo sa yo ou fè l ak menm rad. Konprann? Sa moun nan fenk fin wè l la, e ke sa kòmsi sa yon ti jan boure algorit lan. W ap wè gen nan videyo sa, gen k ap fè views, gen ki pa fè views. E ke si w te pibliye youn jodi an, ou ki pibliye youn deyè, ou fè l a menm rad la, sa pa anyen. Ou gen dwa fè youn jodi an. Pa egzanp, ou gen dwa, lè m di regilyèman, m esplike w nan lè m di regilyèman, ou gen dwa pibliye youn lendi, youn mèkredi, e ke youn samdi. Konprann? Ou gen dwa pibliye youn dimanch tou. Sa va depan de, eseye kreye yon orè. E lè w kreye orè la, sa pèmèt a espektatè w la, pa egzanp, si moun nan byen se bon fan ou, si jodi a ke li pa jwenn, li konnen li pa jwenn videyo la, paske li konnen ou konn pibliye lendi, lendi monte sou TikTok, li pa jwenn videyo la, sa gen dwa di, oh, ou moun sa pa pibliye ankò. Konprann? Otomatikman, lè w pibliye regilyèman, lendi, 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 mèkredi, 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 sa pèmèt espektatè w la vin gen yon lye de randevou. E lè sa ou fin kreye yon lye de randevou ansanm avè l, depi konnen lendi rive, li di, oh, oh, tèl chanèl pral, tèl chèn pral pibliye yon videyo e ke m pral gade l. Konprann? Sa ou gen dwa kreye yon lyen ansanm avè l. E lè w pibliye regilyèman, 2, 3 fwa pa semèn, sa voye yon mesaj bay algorit lan, e ke chak lè w pibliye nan menm lè sa, nan menm jou sa, l ap plis fasil kote ke pou l pran videyo w lan, pou l sigjere l. Dakò? Alò, se 3 ti konsèy sa ke m te pote pou nou, kijan n kapab fè anpil views e ke fè like sou TikTok. Premyèman, se kreye yon nich, yon nich ki rantab. Epi lè w kreye nich ki rantab la, e ke m fè de pwopozisyon, ou kapab fè duo, kolaj, e videyo ekri. Dezyèm fason, se antre nan challenge. Lè w antre nan challenge, sa pèmèt ou itilize son, e ke ou kapab fè dans, tout sa. E se antre nan nenpòt challenge. Twazyèm fason, se pibliye regilyèman. E lè w pibliye regilyèman, m di w deja, sa pèmèt ou gen yon lyen ki kreye ant ou menm e abònman ou yo. Dakò? Mèsi dèske w te gad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn chak videyo ke nou gen pou n pibliye.